Hello, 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 hello. Sa k ap fèt, guys? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Avan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi avèk tout moun ki fèk abòne yo. Byenveni avèk tout moun ki fèk abòne yo. Mèsi avèk moun ki toujou la avè m, ki toujou kòmante, ki toujou like, ki toujou share. Guys, jodi a m vin avè yon videyo pou nou vin reponn tout kesyon tout moun te poze m yo. So, m sorry pou reta, guys. M pral reponn avèk tout, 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 tout kesyon yo nèt. Ok? Si nou wè tèt mwen bese, m ap gade, m te ekri yo, m ap gade nan yon bagay pou m ka reponn yo. Premye kesyon se Ainana. Ainana. Ainana di, m ta renmen ou poste yon boyfriend tag, èske l ap posib? Li pa posib kounye a boo, m sorry. Cause chanèl la e pou mwen avè Aisha, li pa ko, m pa di jamè, men li pa ko ap posib pou kounye a. Lòt kesyon an se Biara Claire. Biara di, A konbyen abòne ou ta renmen rive avan ane a fini? E konbyen pitit ou ta renmen genyen? M ta renmen rive a 500. M pa gen gwo lide, 500 ap. M ap kontante m avèk 500 toujou. Epi Bia di konbyen pitit ou ta renmen gen? M ta renmen gen 2 men pou jan vi a ye la m pa kwè. Gaby's Family di, ki laj ou epi kòman ou pa gwosi aprè Aisha banm sekrè a. Gaby's Family m gen 26 ans. Epi li di banm sekrè a poukisa lè m fin fè Aisha m pa gwosi. Lè m te fin fè Aisha depi lopital la m te mare vant mwen. So vant mwen tounen jan m te ye a depi avan m te fè Aisha. Se yon granmoun ki te banm sa, li te di depi w fin akouche mare vant ou pou vant ou pa gate, pou pa rete menm jan li te ye lè w te gwo vant lan. Lòt kesyon an se Woodmaely. Ki bò w te rankontre papa Aisha e kòman fanmi w te resevwa ak papa Aisha, kisa w fè pou viv, èske w fini lekòl deja? Woodmaely, m te kontre papa Aisha New York. Epi paran pat pale de nan sa paske lè m te gen 22 an, m te pran responsabilite m pou kont mwen. Èske m fini lekòl klasik mwen? Wi. Pou kounye a m ap travay e m gen yon lòt bagay m ap aprann. Dina, lòt kesyon an se Dina. Dina di kesyon pa m pou ou, èske w ap viv èske w ap viv sèl? Kisa w fè nan vi w? Foto w yo vrèman bèl. Mèsi Dina. Non m pap viv sèl. Kisa w fè nan vi w? M al lekòl, m al travay. Sizyèm moun nan se Rosie. Rosie Love. Li di bèl bagay. Kesyon pa m ki kote w ap viv e ki kote w soti Ayiti? Aisha! Kesyon pa m ki kote w ap viv, ki kote w soti Ayiti? M soti Machan Desalin, m ap viv New York. Stop it. Stop. Rosemary di kesyon m gen pou ou, ki laj ou, ki aktivite w ap regle, konbyen pitit ou ta renmen gen nan vi w? Rosemary, m gen 26 ans. Aktivite m al travay, m al lekòl. Konbyen pitit m ta renmen gen? M ta renmen gen 2, yon ti fi, yon ti gason. Nacheda Sally. Èske w marye? Si w marye, pataje yon ti foto la si sa pap deranje w. Non, m pa marye, Najeda. Junior Victorien, nice. Ki kote w ap viv nan? E moun ki kote ou ye Ayiti a? M ap viv New York, m soti Machan Desalin, Latibonit. Stop. Junior, sa se toujou Junior, Junior di, ki kote ou fèt? Se moun ki bò ou ye? Ok, lòt kesyon an guys se Stevenson tout tan. Li di ki kote ou fèt? Ou se moun ki bò? M fèt Machan Desalin. M soti Machan Desalin Latibonit. Steven, menm kesyon di, ou se levanjil ou marye? Non, m pa marye men m te konn al legliz, m pa ale ankò. M pral kòmanse tounen bak, tounen al ankò. Ed Silima, lòt kesyon se Ed Silima, li di, Kesyon m gen pou ou, èske ou se premye pitit ou dènye? M se premye pitit, ni manman m ni papa m. M se mwen menm ki premye. Steven Touktan poze yon lòt kesyon ankò. Li di, konbyen pitit ou genyen? M gen yon sèl la, li rele Aisha. Apre sa, dènye moun nan se Stéphanie Guerrier. Kisa ou te anvi manje ki fè ou make pitit la? Se yon pizza m te anvi manje boo. Tèlman e te pizza m te manje, sèlman yon jou m al achte yon pizza. Ok guys, se tout kesyon yo sa. M swete nou enjoy ti videyo a. M swete nou satisfè de repons yo tou. Aisha. M swete nou satisfè de repons yo. So, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ciao.